Salitasyon a tout moun k ap gad videyo a. Jodi a nou pral wè pou yon nouvèl tutorial kòman nou ka fè pou n download yon videyo sou YouTube byen rapid avèk yon aplikasyon ki rele Video Drive. Jis anvan m kòmanse, pa bliye abòne nou avèk chanèl la pou n ka jwenn plis videyo. Bon, jis anvan m ap prezante nou aplikasyon an, aplikasyon rele Video Drive. N ap ka download mizik sou SoundCloud, tout sa nou bezwen byen rapid sou aplikasyon an. N ap ka download sou Instagram, Facebook, tout sa, tout kote nou vle. Bon, jis jodi a m ap montre nou kòman nou ka fè pou n download sou YouTube avè l. Se senp, n ap bezwen ale sou aplikasyon YouTube ki sou telefòn ou an. Ok, lè nou rive la, ou chwazi nenpòt videyo ou vle. Nenpòt. W ap ka download li. La se m ap jis montre nou. Lè ou rive la, w ap klike sou ti flèch sa ki la, men ni. Flèch sa. W ap benyen pou jis kopye lyen an la, men ni. Imedyatman w ap jwenn li moute la. Èske ou vle telechaje videyo sa? Ou di l wi. Menm jan pou mizik, w ap tou wè l met MP3 pou anlè a pou mizik la. Si m fè sa la, se mizik la m ap pran. Men si m fè sa, se mizik la m ap pran. E lè n rive anba a, nou jwenn videyo. La se kalite ki ba, m toujou pran sa, men 441 videyo a toujou swa. La n ap pran l, e si n ap pran l la, n ap jwenn n ap telechaje byen rapid. N ap telechaje byen rapid. N ap wè l la. Gade, aplikasyon telechaje byen rapid. Donk si w ap pran l, pran l rapid. Rapid. Bon, jis se videyo sa m t ap montre nou. N ap wè ankò pou yon nouvèl tutoriel. Pa bliye abòne nou avèk chanèl la.